Coco Show, le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basco Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basco Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa lè Baskofan. Deja se yon plezi pou nou te lakay ou nan lè sa a. E mèsi ak chak grenn moun k ap sipòte travay sa a de lwen ou de prè. Mèsi ankò yon fwa avèk Rodigna Boucher, Sherby Brice, Alberto Jean Brice, Bruno Excellent, Sega Cadet Météus, Alti Katiana, Schulz Souffrant, Donica Daniel Victor, Steven Cliff. E sa se moun ki fè pati lis ki pataje travay lan. Jodi a, nou gen avè nou nan Basco Show, nan studio Basco Show, Alberto Jean Brice Junior. Alberto, sa k ap fèt, brother? Monchè, nèg la, nou anfòm, n ap kenbe. Monchè, e jodi a la, se yon plezi, man, pou n gen w nan Basco a, man. Kòman nèg ye, man? Kòman aktivite w ye, frè m? Bon, ou konnen, depi w di Ayiti, alò m ap tou di moun yo, mwen se yon Ayisyen otantik. Jiska dat, mwen detni de nasyonalite ayisyèn e m poko janm vwayaje nan okenn lòt peyi. E si m gen pou m fè sa, m ap asire m ke m ap rete avèk nasyonalite ayisyen. Donk, m se yon Ayisyen otantik. Bon bagay, brother. Kòman moral lan ye, frè m? Kòman sante a ye? Nou se de konbatan, n ap konbat, paske nou fèt nan yon espas ki sakre, nan yon espas yo kite pou nou, pou nou devlope, e fòk nou mete tout sa nou genyen kòm konpetans, kòm aki, deyò pou ke nou devlope l. Alberto Jean Brice, ah, eskize, Alberto Jean Brice Junior, e pou moun ki pa t konnen li, ou ka fè yon ti brèf e prezantasyon, bro. Donk, mwen se Jean Brice Alberto Junior, l'héritier de ce monsieur Saül Jean Robert Jean Brice, ki pase de prezantasyon, malerezman ki pati pou l'au-delà de trè to, di Mèt Brice. Donk, mwen se yon jèn aktivis, mwen mennen aktivite sou rezo sosyo. Donk, notamman, mwen fè jesyon de paj, dizon nan lang ki pi zuzu an, jesyon de platfòm nimerik. Tankou, lè w pale de zuzu, e Alberto, de ki lang ou pale? Donk, nou konnen, ti franse a, ou konprann, jesyon de platfòm nimerik, nou konnen sa. Ok, bon, mwen fè jesyon paj sou rezo sosyo, mwen se aktivis sosyal egalman, paske m kwè nan sosyal la anpil, e m panse youn nan grenn bagay nou gen pou n fè ann Ayiti, pou n sove jèn parèy nou yo, se mennen aktivite sosyal. Enpòtan, yeah. Donk, fè deba ki pozitif, enfliyanse jèn yo pozitivman, e fè yo repran fòm yo te sipoze genyen an, paske gen anpil ladan yo ki ale lekòl, ki menm rive nan inivèsite, pa rapò avèk sa yo wè ki ap pase jodi an, donk yo dekouraje. Donk, kòm se nan prezantasyon, donk nou p ap fonse, men m ap di ke mwen se yon jèn ekriven an pèspektiv, mwen se powèt, mwen se slamè egalman, e si gen yon lòt chapo, se etidyan an syans jiridik. Bon bagay, brother. Ban m di w, ou se pitit Ti Rivyè? Wi, m fèt Petite Rivière de Nippes. Nòmalman, mwen fèt Ketan. Mwen grandi Ketan. Mwen leve Ketan. Ok? E m fè etid mwen Ti Rivyè. Bon bagay, brother. Ok, m fè etid klasik mwen Ti Rivyè. M te gen chans fè yon ti pase Okay, nan syans jiridik e egalman Miragwàn. Men pou jodi a, ou konnen tout twoub sosyo-ekonomik e politik. Donk, nèg oblije ap chèche de lòt estrateji. E pou m di tou, mwen se aktyèl èlpè nan Fotokid. M ap bay yon kout men nan Fotokid kòm jèn ki bò kote yon pakèt jèn ki an fòmasyon, yon bann jèn k ap bay fòmasyon. E pafwa tou, mwen bay un peu nan sa mwen genyen kòm aki. Donk, pou m prezante tèt mwen an gwo, se Jean Brice Alberto. Pa gen pwoblèm, e Alberto li gen madanm, li gen pitit, li fiyanse, tout sa? Non. Jean Brice Alberto, sa fè ri. Jean Brice Alberto pa gen ni madanm, nou poko nan pitit lan egalman. Paske. Menm ti mennaj, Alberto poko gen. Ou konnen, sa a na kite l fanatik yo, ya devine l. Non, la, la, depi w nan Basko pa gen kache. Ah, nan Basko pa gen kache. Depi w nan Basko pa gen kache, fò tout bagay pale, jan ke nou pral pale la, m panse ke ou wè la, ou vini avèk yon bèl sijè, si m pa twonpe m, pou fan, an nou pa di fan, pou le Rivanipwa, m te ka, non, eskize, pa le Rivanipwa, Rivanipwa oubyen Rivanipwaz yo. Donk, m panse ou vin nan yon bèl sijè ki ap ekstrèmeman enpòtan. Donk, m pa gen anyen, m panse ke ou pral kache la. Donk, fò, tout sa ou gen kòm sekrè yo, ou mèt tou kòmanse fon fason pou mete yo deyò, pou jodi an la, pandan w nan Baskon an, pa gen sekrè ankò. Alò, sa raple m Freyapòt. Paske, trè sensèman, m pa t atann mwen avèk sa. Non, men, eskize, pandan w pale de Freyapòt, fò n tou big up Cliff. Cliff, yeah, Cliff, afè pa nou. Yeah, bon bagay, brother. Donk, sa e papa m, papa m, e jodi an, si m kapab la, se avèk entèlijans mwen, en, e dezyèmman tou, e m te ka di Bondye avan, epi dezyèmman, m di se Cliff. Paske se Cliff ki te coach mwen, ki te toujou ap sipòte m nan travay oubyen nan domèn sa ke nou ye a la. Ok, Alberto bro, kisa w pote pou fan Basko yo, e pou fan, e pou tout Nipwa Nipwaz yo? Ok, nòmalman jodi an nou vin pale sou yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan e ki sansib tou. Donk, e sijè a se t ap nan lang jan m renmen di l la, nan lang zuzu a ki se la jeunesse et les nouvelles stratégies de combat politique, enjeux, perspectives, outils de combat. Ou konn sa fè m plezi nan ou la, fason ke ou prezante sijè a, se paske ou di nan lang zuzu. Sa vle di nou gen yon orijinalite nou. Sa vle di lang pa nou an se kreyòl ke li ye. Donk, m ta wè m renmen lè w di m nan lang zuzu an. Donk sa vle di se n ap fè bouch nou bèl, n ap fè zuzu, nou fè bouch nou bèl, men pa bliye, gen lòt nasyon k ap goumen la tou pou yo kapab pale kreyòl. Jan ke nou bay lòt lang yo enpòtans, konsa tou gen lòt nasyon tou ki bay lang kreyòl la enpòtans tou. E gen moun, ann pa sèlman minimize, pa pyetine lang nou an. E pa pyetine tou orijinalite ke nou genyen yo tou. Donk sa fè m plezi lefèt ke w di se zuzu, lè n fè, nou bezwen fè bouch nou bèl. Ok, nòmalman nou se Ayisyen, donk pou yon brèf rezime sou poukisa nou pale lang ki zuzu an, poukisa nou renmen lang ki zuzu an. Nòmalman, nou te kolonize pa lè Fransè. E se Fransè yo ki fè plis tan ap domine nan tan kolonizasyon an, nan koloni de Sendomeng, ki vin fè ke jodi an nou gen lang fransèz la, notamman kòm yon lang ofisyèl, e tou li se yon lang de pwent, yon lang de konba, yon lang dapresyasyon, yon lang daseptasyon. Ou konnen gwo bagay tou, Jean Brice, e pou sa mwen menm, daprè listwa, pou sa ke m aprann ke franse fè nou, nou ta di kèt, antanke Ayisyen, nou gen, nou pale kreyòl, nou ta di kèt, men, lang sa a, fò nou mete l de kote. Nou pa fokis sou sa. W ap kraze cho a nan menm la. Paske w ap kraze cho a nan menm la. Paske sa yo se pi devan nou pale. Selon, se sa, m ap pale avè w la, selon istwa. Ou konprann bro? Men non, ann pouse, ann pouse, nou prale. Ok. Nòmalman. Ah, eskize, avan de sa tou, m renmen lang lan. Nou pa, e si se ti pale ke n ap fè, men m pa rayi lang lan. Ann ale, bro. On se sent bien. Yeah, yeah. Dakò. Donk, jodi a nou pote anfaz sou lajenès. Avan menm ou antre nan nouvèl estrateji de konba yo, dabò, konsèp jenès lan, fòk nou fè yon ti pase sou li. Kisa ki jenès? E, oditè, entènot, jenès lan, dabò li se yon konsèp. Konsèp jenès lan, nan moun ki li pi fen pase nou yo, yo di nou ke se yon eta despri. E la, m ap, pou m ka anchene, m ap rale Mèt Epargue Joseph kòm pwofesè de filozofi. Yeah, nou kapab, nou kapab, yeah, nou kapab, de prezantasyon, nou kapab salye. Donk, Mèt Epargue Joseph, a laj li an, fòk li dan lè ptit swasantèn, li ka plis. Mèt Epargue se yon jèn, paske li jèn nan lespri l. Klè. Donk, se, se w ap di yon gwo bagay la. Moun nan, e pa bliye sa w ap di a non, Alberto. Ou ka wè moun nan de kòmsi, m te ka di fizikman, ou wè li kòmanse vyeyi, Men mantalman, li jèn. Gwo gwo bagay ke ou di la. Ann vanse, Alberto. Donk, m kwè gon ti mo zuzu ki di, Vous resterez jeune tant que vous êtes apprenti, réceptif et captif. Sa se nan lang zuzu a, n ap toujou met aksan sou sa. Yeah, pa gen pwoblèm. Donk, jenès la, jan m di a, se yon konsèp, se yon eta despri. Donk, jenès la, se moun ki toujou rete pwokreyatif, kreyatif, e ki rete konsistan nan kreyativite a egalman. Poukisa m di tout mo sa yo? Se paske gen de moun ou kwaze ki sou baton, gen de pawòl l ap pale, gen de konsèy l ap bay, gen de aksyon l ap poze, ou mande tèt ou si jenès savè, vyeyès pouvè, oubyen vyeyès pourè. Donk, jan m di an, eta despri an, li vin fè ke menm lè moun nan sou baton, li rete jèn. Donk, sa se pou konsèp jenès la. Kounye a, ann desann nan jèn nan. Donk, jèn nan li menm, lè n pral gade l nan yon aspè ki pi restren, ki pi fèmen, ki se posibilite fizik ou genyen anba senkantèn, ok, paske mesye ki ap eseye nòmalize bagay yo, yo divize tranch daj yo. W ap wè yo pale w de 4 kar de syèk, ki divize an 25, 50, 75 epi 100 an. Donk, mesye k ap eseye nòmalize bagay yo, yo di w ke yon moun ki anba senkantèn. La w fè yon ti apwòch tou nan Bib lan tou. Bib lan pale de. Wi, n ap pran, n ap, de tanzantan n ap fè ti pwoche. Ok, paske Bib lan di tou, yon moun ki viv plis ke 80 an, li se yon moun robis. Vwala. Ok, se yon òm robis, jan l di a. Donk, w ap wè ke moun sa yo ki jèn fizikman e mantalman, paske pa bliye, m di w plis ke konsèp lan di jenès sa, li son konsèp, li son eta despri, men li pral fizik tou. Men kounye a, sa k pral bèl nan bagay lan, se ke on nèg ou ka gen 18 an, ou son vye granmoun. Klè. 1, fizik ou, ou ka abime fizik ou nan yon seri de aksyon w ap poze, kòm pa egzanp ou pa pran swen tèt ou, ou gon seri de eksè w al fè ki pral fè fizik lan abime, ok, k ap fè ou vin sanble yon vye granmoun, jan moun yo renmen itilize mo a, men odela de sa, panse w tou, ou konn gen 18 an daj, ou konn gen 14 an daj, panse w se yon panse de vieillard. Paske m pral di w yon bagay. Ann di, fòk ann byen dekòtike sa ke sa w di an. Lè w di sa, panse w, panse l la, li se yon panse de vieillard lan, vieillard, se le fè ke li menm fason ke l ap panse a, li pa panse menm jan avèk kisa? Li pa panse menm jan ak yon jèn. Vwala. Ok. Donk, men kisa m vle di. Kòman ou konprann yon ti jèn, a 16 an, li ta sipoze, si l son yon dwe, li te ka nan NS2 oubyen segond, ki te ka nan reto oubyen NS3. Epi, sèl grenn vizyon nèg sa, se tann kilè yon politisyen ap ba l yon vye bout djòb, kilè l ap fè yon boul bòlèt. Sa yo, yo pa panse jèn. Men kounye a, ou te ka mande m kisa k kon panse jèn. Vwala, non, men nan, sa w konnen gen, m ap fin kite w pale, epi apre pou m poze kesyon nan sa ke w ap di yo. Trè byen. Ya. Donk. Men kòm ou pale de sa, ou mèt tou reponn kesyon, poze kesyon an, e n a tou reponn li. Ok, kisa ki yon panse jèn? Yon panse jèn, se dabò yon moun k ap panse pou tan l menm lè l pral vyeya. Sètadi yon pwojè ki ale minimòm pou yon senkantèn ane. Sètadi moun sa a, li fè yon pwopozisyon e pwopozisyon sa a, li ka, 50 an ka pase sou li, pwopozisyon sa a toujou rete daktyalite. Li toujou rete vivan. Kòm pa egzanp, si m di Petite Rivière de Nippes, an nou pran 50 jèn pou fè yon market nan Petite Rivière de Nippes. Nou di, market sa, l ap yon market, n ap, nan moun ki etidye chif pi byen yo, yo rele sa yon sosyete anonim, kote ke se sou aksyon n ap, se sou aksyon n ap fè antrepriz sa, n ap moute market, n ap fè market sa. Epi, Makèt la fèt, nou an 2024, epi ou tande tout 2054, 2064, ou tande makèt sa, li still egziste, e ou tande makèt sa te kòmanse nan Petite Rivière de Nippes, kounye a yo vin gon chèn de makèt. Ou tande Petite Rivière e depatman dè Nip gen 11 komin, ou tande li vin yon chèn de makèt, Chak komin ou pase, ou tande makèt sa. Sa se yon panse jèn. Egzat. Ok? Bon bagay. Jiska prezan la, bro, w ap byen pase, bro. Ok. Pliske se de panse jèn n ap pale, donk, jan m di w lan, yon panse jèn, li, fò l ta touche vyeyès ou. Ban m di w yon bagay, Alberto. Ou konnen souvan fwa, wè sa w ap di an, m pa konn sa k pase, m konnen, wè sa w ap di an la, m konnen genyen ki petèt ki gen mwayen ki te kapab fè sa. E dayè, sa yo tout ap ede komin nan. Si yo ta fè yon bagay konsa. Yon moun ki gen panse ke, ki jan ou di ankò, panse? Panse jèn. Jèn nan. Wi. Yeah. Ou wè la, yon moun ki vini avèk pwojè sa, li mete l la, l ap ede komin nan. Ok. Sa vle di ou fè m santi yon moun ki pa gen panse sa yo, se yon moun ki gen yon panse vyeya. Li pa totalman vyeya non. Ou konn poukisa? Paske fò n trè pridan. Paske m gen dwa pa gen panse pou yon makèt. Tandi ke m di. E nou nan nesesite l tou. Non, men se paske m idantifye l ki fè m pote l. Vwala, vwala. Nou pa gen makèt. Vwala. Ok, nou pa gen makèt. Paske ban m di w, Alberto, ban m di w bagay ki klè. Ou konnen gen yon pakèt jèn la ki mouri nan aksidan. Se sa ki lakoz, ann pran yon egzanp klè. Nou bezwen yon inivèsite. Nou bezwen, se swa w ale Miragwàn oubyen Pòtoprens. Paske nou te ka mete l la. Trè byen. Se sa. Nou bezwen yon bon makèt, ann di bon. Men nou pa gen menm yon bon boutik nan komin nan. Ou panse si n te gen la, moun nan te ka vin a pye, li monte l al achte afè l, epi apre l ale a pye. Men lefèt ke se Miragwàn, fòk li monte pou l al dèyè l. Ò, lari an, se paske chak jou aksidan fèt. Kareman. Hein? Nou bezwen sa, nou bezwen sa yo. Ann ale Alberto. Donk, se sa m ta pral di la, ou antisipe. M ta pral di ke moun nan pa oblije se panse pou l panse makèt la pou l jèn. Egzat. Chaje lòt bagay. Paske, tankou nan Ti Rivyè, mwen menm mwen ka di sa wo e fò, si nou elimine se sa, nou elimine CIC, nan lekòl prive, nou gon karans. Paske, sa k, lòt ki dèyè yo, nou bezwen pou nou ba yo anpil bourad. Paske nou gon karans an edikasyon nan komin nan. Donk, yon moun ki pwopoze pou nou genyen yon lekòl, tou dabò ki respekte nòm layik yo, sa vle di ki pa akse sur la religion, ki respekte nòm layik yo, jan m di an, ki pa akse sou relijyon, nou bezwen yon stil de lekòl konsa anndan komin nan. Paske pa bliye, de sa n gen yo, nou oblije akomode nou avèk sa, nou oblije antre ladan l. Paske se legliz, legliz gen prensip li, gen mòd de fonksyonman l, donk se to be or not to be. E ann di, sitou legliz katolik yo tou, yo gen prensip yo bro. Espesyalman. Legliz katolik yo gen prensip yo anpil. Ok. Mwen menm, gon bagay ki petèt ki fè m fyè men, le fè ke m t al gon evènman ke m t al kouvri nan CIC men, e m ap tou salye, big up, m ap salye e Mèt Frantz Suffren. Bro, nan 5 minit, yo gentan fè yon pakèt bagay men. Yo gentan fè tout anpil dispozisyon gentan fèt nan 5 minit sèlman. Kareman. Se pou montre w lespri, kòmsi espri gran, jan di men, espri jèn nan, li menm, ann pran le ka, Pè Volcy kòmanse ap pran laj, men li still gen espri jèn nan sa w ap pale an la. Espri de kreyativite. Egzat. Ok. Donk, n ap avanse. Donk, jan m t ap di an, nou bezwen lekòl. Donk, yon moun ki pwopoze yon lekòl, paske lè w di lekòl, dènyèman la a, m t ap tande yon evènman ki pase, kote, m kwè se Peti Seminè, Kolèj Sen Masyal, mesye yo pran. Lè m ap tande a kantite dane dekzistans lekòl sa genyen, donk, moun ki te fè lekòl sa, se te yon jèn. Klè, klè. Paske li te fè l, li konnen lekòl sa l ap travèse yon demi syèk. E l gen pou l travèse yon syèk. Ou mèt tande ti mesye ap bat kò yo. Donk, lekòl la ap kontinye egziste. Yo menm yo gen pou yo pase e lekòl la gen pou l rete. E l gen pou l fòme de jenerasyon. Paske gen de nèg ou tande ki senatè, ki doktè, ki depite, ki minis. Donk gen ladan yo ki pase la, gen de gran jounalis tou ki pase ladan li. M gen lenpresyon tou menm nan mesye sa yo ki Ki, vwala, yo te pase. Nou pa swete pou peyi a ki dwe disparèt le pli vit ke posib. Donk, yo pase la. Donk, la nou toujou nan kesyon jèn. Donk, jèn nan se sa. Se yon eta despri, men odela de eta despri an, jèn nan tou, li se yon etap. Egzat. Ok? Li se yon etap. Jèn, espri jenès lan pa yon etap, men jèn nan l gon etap. Paske, ke w vle l, ke w pa vle l, ou ti bebe, w ap pase timoun, w ap pase adilt, Pa bliye, se nan Bib la, ou gen tounen bebe ankò. Ou gen pou vin tounen, bon, ou pa bebe non, men. Nan sans ou la bebe, paske, ban m eksplike w byen. Pafwa menm, m gen grann mwen, e m ap tou salye li, se Lorestan Julia. E kounye a la, m garanti w, se yon ti, alò, yon malerèz ki te vrèman aktif nan aktivite l. Men kounye a la, pou l, gen de bagay, se pitit k ap fè l pou li, se pitit pitit k ap fè l pou li. Se konsa, se nan sans sa, Labib di ke ou gen pou bebe, epi w ap pase etap jenès la, epi apre ou gen pou tounen vin bebe ankò, selon Labib. Ann ale, bro. Ok, donk la nou, an gwo, nou gentan fè yon ti pase sou, paske nou pa gen tout tan nèt. Donk, n ap envite fanatik yo tou, paske gen de bagay k ap vini tou, pou yo kontinye swiv Basko Show, paske gen de bagay ki pral vini, chak tèm sa yo, gen de espas ki pral ouvè anndan Basko Show ki pou ede moun yo konprann konsèp yo pi byen, pou ede moun yo konprann tèm yo pi byen. Bon bagay, gen de bagay k ap vini. Donk, nou pwomèt moun yo sa, gen de bagay k ap vini pou ede moun yo pou yo konprann bagay yo pi byen. Men, ok, Alberto, èske ou pa gen yon politisyen ki petèt enfliyanse w? Donk, ou touche yon dosye ki ekstrèmeman sansib. Non, men, depi nan Basko, m di sa, bro. Depi nan Basko a, men, e fò tout bagay pale. Alò, m ap reponn, m ap reponn paske fò m met kouraj pou m reponn, paske nou konnen depi nou di politik an Ayiti, se tris. E lè w di politik an Ayiti, se sakrifye politik la ap sakrifye. Donk, fòk nou onèt avèk tèt nou pou n di ke jodi a, menm lè w ap eseye panche sou yon nèg, w ap fè l a rezèv paske yo fè nou pè politik la, politisyen tradisyonèl yo, politisyen ki pase yo, jèn ki nan tranch daj nou k ap fè, k ap komèt yon seri de deriv, k ap bese tèt yo, k ap fè sa yo pa t sipoze fè pou jis pou yo kapab jwenn pen kotidyen, sa a se vrèman tris. Sitou de nèg ki gen konesans, de nèg ki al lekòl, de nèg ki menm gen doktè, ki sa vle di ki fè doktora, ki fè doktora ki rekonèt entènasyonalman palan, e ki jodi an wè ki ap fè, e k ap fè nou wont nan o nivo politik, e sa n ap gade la kòm skandal nan politik nou gen jodi an la, donk se vrèman yon ti jan byeze pou yon nèg ou reponn avèk jan de kesyon sa yo. Men, trè sensèman, m ap reponn ou. M ap voye yon gwo kout chapo. E an menm tan, m ap mete yon ti bemòl tou, paske m pa t janm swete pou se te nan moman sa a mwen te viv Patrice Dumont kòm politisyen, paske m te sipoze jwenn yon Patrice Dumont. Pèsonaj sa a, eskize, li pa t fon, li pa t gon pasasyon nan radyo Tele Ginen. Li posib. Yeah, m panse, yeah, yeah. Paske nèg sa yo. Paske li tèlman gen chapo tou, si n ap pran pale de li, kòm se pa de li nou vin pale, se de jenès nou vin pale, donk nou, se de estrateji nou vin pale, nou pa pale de li. Donk, m te ka di, m te ka swiv yon modèl, paske jiska dat, paske gon bagay yo rele timilt, se yon bagay, lè moman difisil, lè moman nwa, epi pandan moman nwa epi gon ti limyè nan mitan l li klere epi ti limyè sa li ap pwopaje l ap pwopaje epi lòt ap di konsa a nou pap ka rete nan ti limyè sa non nou pap ka rete a balèn nan non fò nou gen dèlko e dèlko a pral mennen jan nou renmen itilize l la byen ke se son krim yo fè sou mo a dèlko son mak vwala son bèl vwala se jeneratris tout finalman se sa yo nou viktim de yo anpil ann pran le ka e Denon Denon se mak e aparèy lan. Men yo di w Denon. Men li gen non l. Li gen non l. Ok, li gen non l. Egzanp tou, e Barbecue. Eskize, mezanmi, atansyon. E pou l boukannen, an di, moun yo rele l Barbecue. Barbecue an se recho a. Men pou l nan lè, fò n di sa tou. Fò n, gon bagay nou, ou te di yon bagay talè an la, nou pral tounen sou li. E nou gen kèk fòmasyon tou pou n fè pou jèn nan. Li ap ekstrèmeman enpòtan. Paske gen kèk bagay ke y ap itilize, y ap itilize mo yo, men ki petèt yo lwen reyalite a vrèman. Donk, yo lwen de reyalite. M pran egzanp la klè, moun nan di, a, m pral achte yon babekyou pi ta, pi ba la. Pandan se tan, se recho a ki rele konsa. Bon, mwen menm m byen kontan wè, paske si m pa t vin nan fwa, m t ap regrèt m pa t janm konnen sa. Pa gen pwoblèm, mwen m ta di n ap fè yon fason pou fan Basko yo gen kèk bagay pou n fè yo aprann. Dakò. Donk, la nou sanse sot pase sou jenès lan, donk nou prale nan estrateji yo. Ok. Donk, jodi an, ki estrateji, paske nou di la jenès, les nouvelles stratégies de combat politique. Jodi an, nou pral fon ti pase lejèman sou politik. Donk nou konnen nan lang zuzu an, etimolojikman, politik li sinifi deba kontradiktwa. Men, mizapa de deba kontradiktwa, gen syans politik li menm ki etabli les normes de gouvènans, les normes de kòman pou moun dirije, eksetera. Enterè klanik, enterè pèsonèl, enterè kolektif, enterè entèpèsonèl, tou sa yo. Kounye a, kisa k vin pase? Politik lan, fò nou konnen depi, paske fòk nou toujou, menm lè nou ka pa dakò a yon seri de bagay, men fòk nou toujou dakò sa lasyans etabli. Donk, jodi an, lè y ap pale, yo toujou mete peryòd istorik, peryòd preyistorik, sa nou te ka rele listwa, preyistwa. Donk, bon, nou pa konnen èske ap gen aprè istwa, men pou jiska dat nou nan preyistwa e listwa. Donk, poukisa m fè tout rale sa yo, se paske nou pral pale de avan Jezi. Politik, se yon bagay ki te gentan etabli avan Jezi Kris. Paske si n ap fè yon ti, n ap fè yon, n ap fè yon retounen, nou ka sèlman ale nan liv Jenèz la pou n gade kantite wa. Nan Bib, wi, m te di sa, un peu des deux. Ok? Donk, si w ap fè yon ti gade, w ap wè kantite wa ki pase. E wa sa yo, se gouvène yo te konn gouvène. E yo te konn gouvène yon piblik sib. Bon, men, gon bagay ke m aprann. Yo toujou souvan di, Bib la di l tou, tout l'autorité vient de Dieu. Donk, se pou m fè w santi, e, politik la se yon bagay, politik la se yon bagay divin. Donk, nou te ka di l konsa. Vwala, vwala. Ok. Men kounye a, pa bliye ke menm lè te gen wayote sa yo, te gen wa sa yo, avan peryòd Jezi an, e pandan peryòd Jezi an, bagay yo ap modifye, gen jan nèg yo te konn dirije wayòm nan, bagay yo vin chanje. Kounye a, n ap fè yon ti kite preyistwa la, sa vle di nou gentan pase epòk lanmò Jezi Kris, wa Ewòd, tou sa yo. Kounye a, n ap fè yon rive nan peryòd istwa la, kounye a li menm, kote nou pral fè yon avanse sou wa Lwi 14, nan peryòd wa Lwi 14, wa de Frans, ok, kote ke se te moun sa yo ki te tou pwisan. Dayè, gen menm, gen yon anekdòt yo bay, yo di ke yo te konn di un carrosse. Men plis ke nan epòk sa a, wa pa t gen dwa a lerè, wa pa ka bay manti paske se le reprezantan dirèk de Dieu sur la terre. Donk, wa pa ka fè erè. Ò, wa ap pale, l di, amèn-moi une carrosse. Ya, pa gen pwoblèm. Mwen pandan w ap pale de wa sa, m toujou ap di ke, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, m di kyèt. Kòman fè yo di le lycée epi li pran e aksan egi epi e myè? Nou pral fè ti avè, n ap fè yon rive sou sa. Sa pandan w ap pale de wa, kòman la? Ok. Donk, wa a di, amèn-moi une carrosse, men se te un carrosse yo te di. Men kounye a te toujou gen Académie française. Donk, lè wa a pale, l di, amèn-moi une carrosse, piske wa pa gen dwa a lerè, Yo tou ale nan akademi, yo di, dezòmè se un carrosse, une carrosse. Donk, se fini. Sa se pou moutre w kòman mesye wa, kòman wayote a, kòman l te pwisan. Kòman wa yo te pwisan. Kounye a, n ap avanse vè disetyèm syèk, kote Langletè, paske la, n ap pale de Ewòp. Langletè, Lafrans, yon seri de mesye ki di kèt nou pa ka konprann. Alèto, ann touche manman koze an. Konnen lè a li ap fè nou defo, ann touche manman koze an. Se ladann m ap antre la dirèkteman. Ann fè l, ann fè l, ann fè l pi rapid epi. Mesye yo, yo antre nan. Paske chwa li kon standa, donk ou konnen standa li. Sipè, sipè. Trè byen. Donk, mesye yo, yo antre nan sa nou rele syèk dè limyè. Syèk dè limyè la, kisa k vin pase avèk li? Se ke mesye yo pral pote de nouvo ide. Ide sa yo, yo pral kouri dèyè sa nou rele yon seri de panse ke moun yo te met nan tèt yo, se wa ki pou etabli tout bagay. Mesye yo, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, jis yo enpoze ide yo, ebyen, pral genyen sa nou rele revolisyon de 1791, gon chanbardeman total ki fèt, mesye yo pral vini a de nouvo konsèp nan politik lan, e jodi an, yo rive nan dènye faz lan la, jiska dat nou pa konn apre demokrasi, si ap gen lòt, men yo tonbe nan demokrasi. Donk, estrateji jodi an nou vin genyen nou menm, plis ke politik lakay nou, Se te yon politik kote depi lontan, se moun, se notab yo ki nan zòn nan, nou toujou bay enpòtans, nou toujou konprann ki ka fè e defè. Ebyen, kisa k vin pase? Nou di, sa nou gen kòm zouti yo, paske n ap fè yon antre lakay nou tou, te gen yon moman se te Laruche, se te Emile No, gen de mouvman politik ki fèt, Jacques Roumain pase, li ekri, gen eseyis yo, gen woman ki ekri, yon ta de mouvman ki fèt, nou arive ranvèse rejim ki te pi pwisan, ki se rejim diktatoryal, ki te pi pwisan nan rejyon an menm, nan rejyon Karayib lan, avèk Doktè François Duvalier. Selon, bon, ann di, sa n ap viv de nos jours, gen anpil moun ki di, nou te still nan menm diktati sa jiska prezan. Se sa k fè nou jodi an nou vin a nouvèl estrateji de konba. Kounye a, ki sa k vin pase? Nan lòt peyi yo, mesye yo gade sa k pase yo, yo tire sa k bon nan sa k pase yo, epi yo korije sa k pa t bon yo. Nou menm, nou an reta toujou. Nou kontinye ap, nou se, nou pa bliye, Ayisyen konsèvatè anpil. Pèp ki, youn nan pèp ki pi konsèvatè sou latè, se Ayisyen. Depi l te kwè nan yon bagay, depi lontan, li toujou rete bloke ladan l, li p ap janm depase. Li di w se sa ki bon. E jodi an la gen de nèg sou kwaze l la, l ap di w se François Duvalier k ap mennen jiska dat. Paske li kwè nan François Duvalier a. Men, di François Duvalier a, li te gen, wè, e se poutèt sa nou soti nan rejim diktatoryal, nou pase a la demokrasi. Donk, jodi an, lè n te pran, lè n te antre nan demokrasi, nou te konprann ke demokrasi a se libète pou fè sa w vle, ki lage nou kote nou ye a la. Non, diktati se la dictature des lois. E demokrasi se la dictature des lois. Etazini, zanmi m, ou gen dwa pou achte zam ou. Ou ka deside w tire yon moun, men pa panse lè w fin tire moun nan w ap rete viv. Y ap jwenn ou, kèlkeswa. E jodi an la, yo kòmanse ap goumen pou yo wè si yo te ka fè mwens moun mouri, pou moun ki pral achte zam yo, gen de etid sikolojik ki fèt sou yo, kiyès moun nan ye, gen de travay k ap fèt. Paske se yon peyi kapitalis, yo gen fason yo fonksyone. Nou menm, se pa konsa l ye lakay nou. Depi w di demokrasi, nèg la di w bouch mwen pou mwen, m di sa m vle, m fè sa m vle, m fè sa m pito. Non. Kounye a, estrateji nou genyen jodi yo, jan m te eseye pran l talè a, m te di w te gen woman, te genyen Laruche, te gen jounal, te gen yon seri de bagay. Jodi a, nou genyen rezo sosyo. Rezo sosyo, se yon estrateji de konba. Yon estrateji de konba dabò e l pral yon estrateji de konba politik. Poukisa? M pral pran kèk egzanp avè w. Ansyen premye minis nou an Ayiti, youn nan faktè ki jete l, se rezo sosyo. Ou vle pale de kiyès? Doktè Ariel Henry. Ok. Donk, sa k, youn nan faktè, e pa sèl sa non, youn nan faktè ki jete l se sa. Paske, lontan, gen de bagay lè l ap pase, moun yo pa enfòme an tan reyèl. E jounalis yo te ba yo nenpòt sa yo vle. Jodi an la, kote bagay la pase a ba ou l, jan l ye a. Kounye a, an nou pa itilize estrateji konba sa a kòm yon estrateji pou n ap plede danse sèlman, pou n ap moutre nou gen bèl lonbrik, nou gen bèl tete, nou gen bèl devan, men nou ka itilize l, 1, pou nou kreye des espaces de débat ant jèn ak jèn, men se des espaces virtuels, gras avèk platfòm yo, ki ou mèt kite m fè ti avanse wi, gras avèk platfòm yo, kote ke nou ap pran de moun nou estime nan sosyete a ki genyen moralite ki safe, moralite, bon moralite, ki gen bon konpòteman, nou fè yo fè fòmasyon pou nou, ok, nou entèkonekte antre nou, sa se estrateji yo, nou pa pè antre nan gwoup jèn kote n ap pale bagay ki pozitif. Mwen menm se yon egzanp, vwa rezo pase de prezantasyon. Jan w wè m alèz la, m ap pale, se youn nan platfòm medyatik. Li pa medya an liy non, se yon platfòm medyatik ki ap, ki gen blogè ladan li, ki ap pwojte yon seri de aktivite sosyal, politik, ekonomik, eksetera. Donk, moun, oditè yo ap envite nou ka tape vwa rezo sou rezo a, n ap konprann. Nou mennen konba tou kont diskou ene, diskou rasis, diskou ki pa chita sou anyen, tankou moun k ap di w, e toutan se 1804, 1804. Wi, 1804, men apre 1804, gen 1805. 1805 lan, se yon evolisyon nan etap la. Ok? Donk, fòk moun yo pa rete bloke dan le tan. Fòk yo pa rete bloke dan le tan. Sa ki vin fè ke nan estrateji n ap genyen yo, rezo sosyo a, notamman, fòk nou ale nan platfòm majè yo, tankou Twitter. Politik lan jodi an chita sou Twitter. Si yon moun se sou Facebook w ap veye politik lan, w chire, tandike tout gran desizyon yo, tout gwo pawòl k ap pale yo. Jodi an la, si Joe Biden, prezidan dèzetazini, li pran yon desizyon, li gen dwa p ap tounen sou desizyon an pou ti mwen menm Ayisyen, men mwen menm mwen ka di l m pa dakò avè l paske gon platfòm politik. Talè, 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 fòk kanpe la. Ann avanse. Talè a ou di yon bagay, e majorite jèn, yo itilize rezo yo mal. Selon ou menm, konbyen pousantaj la ye? Paske, ban m di w, selon mwen menm, w ap jwenn plis moun k ap itilize rezo yo mal ke byen. Ok. Pousantaj lan li wo poukisa? An Ayiti, nou pa genyen lwa sou teknoloji. Egzat. Se la m vle w rive an vrèman. Se la m vle w rive an wi. Pa bliye wi, nou genyen, nous sommes à l'ère de la nouvelle technologie de l'information et de la communication, NTFIC. Ki fasilite rezo sa a li menm pami zam kouto de bò yo a double tranchant yo, rezo sosyo a egalman. Atè, yon anekdòt, yon jèn fi, m kwè se te an Afrik, ki ta pral okipe yon gwo pòs, men malerezman pou li, li te poste, te konn poste yon seri de foto kote pati l, entim ni, bagay sa yo te parèt ladan li. Nan ki peyi? Nan ki peyi? Nan, eskize mwa, nan kontinan afriken an. Donk, li pèdi pòs lan paske li te konn fè sa. Donk, jodi an, ou ka santi l byen pou w ap poste tout ou menm, san pè, san krent, paske c'est ta vie. C'est ton smartphone. Sa vle di, gen sa ke, gen bagay ke w ap fè, wè la, w ap byen byen pase bro. Gen yon bagay ou fin fè, aprè, ou fè l, men ou pa panse avèk konsekans. Konsekans li pral genyen. Vwala. Donk se sa fè, fòk li trè, fòk nou trè pridan. Egzakteman. Kounye a, kisa k vin pase jodi an tou? Pou n konprann estrateji m ap di an la, gras a rezo sosyo an, nou gen yon fenomèn de gangsterizasyon an Ayiti. Èske nou konnen fenomèn de gangsterizasyon sa, li rive vin viral? Paske gang an Ayiti, yo sanse fè plis it pafwa ke prezidan ameriken an. Poukisa m di sa? Paske lè w gen 50, 60 peyi ki preokipe pa sa k ap pase nan rejyon Karayib la, notamman an Ayiti, k ap pale de yon seri de chèf gang, m p ap vin site non yo la, m p ap fè pwomosyon pou nèg yo, paske mwen menm yo te dwe swa nan prizon oubyen kote pou yo al, kote pou yo ye, pou yo hors d'état de nuire lan. Men, Ou wè pafwa yo domine rezo a. E yo gen jounalis, yo gen medya an liy, yo gen tout yon chèn de pwomosyon k ap fèt pou yo. Ebyen, se yon estrateji yo itilize, se paske yo konprann ke jodi an pou vwa yo ka rive pi lwen, pou yo travay y ap fè a, paske gen yon travay sikolojik ladan l, pou yo fè plis enpak sou moun yo, pou yo moutre ke leta sa a se yon leta enkonsyan e ke se yo menm ki vle demarande yo a leta pou yo moutre yo menm yo ka fè mye ke leta, pandan ke nou tout nou konsyan ke ou pa ka di w ap sove moun pandan ke se toupizi w ap toupizi moun yo, w ap kidnape yo, w ap vòlè afè yo, w ap fè yo viv nan dè kondisyon enfra-imèn, fè yo dòmi sou plas piblik, fè jèn fi ap kouche ak lepè 50, 60 an. Epi lè w gade vizaj ou nan miwa, ou wè se frè w, sè w yo ye. Èske w konprann? Donk, yo itilize yon estrateji. Estrateji sa se konprann yo konprann ke nou sòm a lè de la nouvèl teknoloji de lenfòmasyon e de la kominikasyon, yo di nou pral privatize l. Jodi an m ap ba w sa, m ap ba w sa kòm anekdòt. Gen yon gwoup gang ki pwisan an Ayiti, m p ap site non l paske m p ap fè pwomosyon pou gang. Yo menm rive genyen sa yo rele dominasyon ayeryèn. Y ap kontwole an tan reyèl aktivite lapolis ap mennen. Paske yo genyen dwòn. Se toujou teknoloji. Se yon estrateji de konba. Donk, nou menm jèn, gen de travay lè n ap fè. Fòk, paske si nou bezwen gon ide sou Ketan, pa egzanp, kote m soti an, donk, dwòn nan ka ba ou yon meyè ide. Donk, yon gwoup ki posede dwòn nan, ki di, bon, nou pral fè yon kanpay de rebwazman. Ebyen, nou gon plan ayeryèn ki ban nou yon vi ayeryèn sou sa nou pral fè a, epi nou fonse. Ok, nou fin fè tout plan, fin etabli, tout bagay fin fèt, epi nou plonje. Sa son estrateji. Rezo sosyo a li menm, nou genyen yon ansanm de jèn ki nan kaketan, nou pap gen tan pou nou kwaze avèk tout, men yo sou platfòm yo. Genyen ki sou Twitter, genyen sou TikTok, genyen sou Facebook, enben nou ale sou yo, nou di, nou pa pral pote moun k ap danse ba yo, pase pònografi. Se li k ap mennen, se pònografi k ap mennen, jèn yo se vè pònografi y ap plonje. Donk, nou pa pral pote pònografi ba yo, men pito nou pral di yo, zòn sa w genyen an, li gon tèren foutbòl ladan li, gen de jèn ki konn jwe foutbòl ladan li, ann gade kòman ansanm nou ka òganize de chanpyona nan zòn nan, ok, n ap envite lòt zòn, n ap envite lòt moun ki nan sektè foutbòl, nou ka envite MJSAC ki se Ministère de la Jeunesse, des Sports et de l'Action Civique, nou ka envite mesye sa yo vini, vin fè rekritman, pou lè ap gen ekip depatmantal, lè ap gen ekip kominal, pou chanpyona nasyonal, nou ka fè jèn sa yo, paske jodi an, e Corvendina nou fyè de li, e ansanm lòt jwez nou fyè de yo ki pase de prezantasyon, ke chapo ba pou yo, e k ap leve drapo sa a byen wo, ebyen, se paske te gen yon envestisman ki te fèt, gon kote yo te pase, ebyen. Alberto, ban m yon ti nosyon bro. Gen, mwen, se konsa ke m ye, m ap obsève chak lè w ap pale. Ou di yon bagay talè an la, pandan w ap pale a ou di l, ou di e gen jèn fi ki k ap vann kò yo. Ann pran yon egzanp klè. Lontan, ou ka gen yon demwazèl ke ou t ap kotize. Paran l toujou gen yon fason ke li trete, ou pè paran sa. Kounye la, frè m, m konnen gen anpil jèn fi, pandan y ap fonksyone, yo fè videyo yo, yo poste l, yo lage l, yo pa may non, frè m. Ou konprann sa? Sa vle di, avèk kanpay sa ke ou vle vini an, m pa di ke li p ap pase. Men bro, m p ap di ke li, m pa vle deranje w tou. Paske jèn nan li plis fokis sou sa k pa bon an. Sa k ap bon pou li an, li neglije l. M pa di ke l p ap pase, men n ap fè anpil efò pou sa ka fèt. Ok, m pral ba w yon repons ki klè. Pou qu'il y ait de chanjman, il faut qu'il y ait des mécanismes. E youn nan mekanis enpòtan, youn nan kondisyon sine qua non, sètadi grenn kondisyon ki pou fè gen chanjman an, fòk ou gen la notion du temps. Chanjman pa fèt de manyè similtane. Se pa yon bagay k ap annik rete. Bon, chanjman ki enpòtan tou. Non sèlman w ap fè chanjman mantalman, jan w t ap pale a de lespri jenès lan, fòk li fèt. Gon chanjman tou fizikman fòk li fèt. Ok. Si w panse sèlman ou pral fè chanjman mantalman, fizikman, si w panse ou pral fè youn ou p ap fè lòt, m garanti w bro. Yo tou de mache. Donk jan m t ap di, jan m t ap di talè a, m di ke nosyon de tan li ekstrèmeman enpòtan. Poukisa li enpòtan? Paske tout sosyete ou wè ki evolye yo, yo pran tan de envestisman. Yo pran tan de pwospeksyon. Y ap reflechi, y ap entèreyaji youn ak lòt, y ap gade youn lòt nan zye. Y ap mete depasman de swa, y ap mete senserite. Paske Bob se te renmen di sa, il faut sincériser la politique en Haïti. Anben, e pa sèl politik la pou n senserize, il faut sincériser nos pensées. Paske nou pa sensè ak pwòp tèt nou. Ann di, politik la, politik la tou li mache avèk panse a tou bro. Men la politik se la panse. Vwala, vwala, ya, ya. La politik se la panse. Men, an banm di w, kòm ki gen bon, konnen, e kòm si. Bon konprann. Bon konprann, entèlijans tou. Aprè, depi w di politik, ou tou wè panse bro. Kareman. Ya. Ok, donk la nou nan teknik yo. Kounye a, mwen pral di nou ke teknik nou pral gen pou nou itilize a, pliske yo di, limyè pa ka, fènwa pa ka bare limyè. Lefètke w ap fè bagay ki pozitif, pa janm met nan tèt ou ke sa w ap fè pozitif lan, l ap gen efè nefas. Non, l ap vin pozitif. Ou konn poukisa? Youn nan pi gwo nesesite, m ap di sa jodi a. E gon bagay tou. Talè, talè. Gen de fènwa, bon, mèsi, gen de fènwa tou, pral parèt kòm limyè. Yo ka atenn ou. Non, pa enkyete w. Gon fason, se entèlijans. Yo ka etenn limyè a. Men sa m pral, men sa m pral di nou la. Paske pafwa gen moun nan ki pran plezi yo nan fènwa. Li pa bezwen limyè. Men imedyatman ou vin a limyè a bro, ap etenn limyè sa. M dakò. Yeah, ann ale. Ok, m ta pral di ke youn nan grenn bagay. Se paske m tou sa ke w ap vini yo. Non, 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 non. Yo pa enpòtan non. Non, non, pa bezwen. Se pou m montre w ki sa, yeah. Non, pa gen pwoblèm. Men sa m pral di. Sa nou dwe sonje. Pa gen anyen tou ki enposib si n vle fè l. Wi, sa se klè. Pa gen anyen vrèman ki enposib. Paske menm lè m ap di w sa, gen jèn vrèman ki rete nan liy pozitif la jiska prezan, ou konn sa? Malgre tout sa w wè k ap rive nan peyi an la. Ki p ap dewoute. E sa li egziste pou tout nasyon. Egzakteman, bro. Ok? Se sa. Mwen menm m ta renmen, m ta renmen viv li. M ta renmen pou pitit mwen pral viv chanjman sa. Kareman. Ou konprann? M ta renmen pitit DP, DP Imaj viv chanjman sa. Dekolòv, pitit Dekolòv tou men. Ou konprann? Donk se sa ke nou menm n ap chèche. Dayè nou menm, nou pa viv la jiska prezan, Alberto. E mwen menm, nou konnen mwen menm, Jean Brice, se plis ke, antan ke aktivis, n ap fè pwomosyon, pwomosyon sa li menm. Pwomosyon, ou wè pwomosyon ap vin avè l la, Basko li menm, m ka angaje m, m di ok, Basko li prè ladan l. Depi gon aktivite k ap regle se pou lajenès, Basko la, ou pa menm bezwen. Depi ou gentan gen ide a, ou gen pozisyon yo, An tcheke Basko, nou menm nou prè pou sa. Paske nou kwè nan lajenès. Ok. Kèlkeswa jan ke li ye a, nou kwè nan lajenès. Nou kwè nan sa k bon, anfèt. Nou kwè nan sa k bon. Dakò. Donk, mwen ap pale la sou notoryete yon tag sou tout rezo sosyo yo ki se Émergence d'une nouvelle opinion publique. E se kisa l ye? Émergence d'une nouvelle opinion publique se ann gade tout sa ki merite korije yo pou nou mete sa nou genyen nou menm kòm ògèy, kòm fyète pèsonèl de kote pou nou ka rejwenn yo. Poukisa? Paske nou fè twò lontan nan entèl di se mwen k pi fò, se mwen k gen solisyon an, se mwen k ka fè si, se mwen k ka fè sa. Nou pa janm di nou ka fè. Tandike nan drapo sa a ki nan menm nan, li make l'union fait la force. Men domaj yo ekri l an fransè e se youn nan bagay k ap bat nou, moun yo pa janm konprann sa sa vle di l'union fait la force. Se ansanm nou pi fò, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Si yo te mete l konsa ladan li. An di tou, e pise kaye, pa kimen. Pa kimen. Donk tout sa yo. Pise krapo, ogmante larivyè. Tout sa yo. Tout vle di l'union fait la force. E pandan se tan, tout moun, chak, gen moun ki souvan repete l, men ki pa konnen sa yo vle di an fransè. Donk, lè w ap di moun nan yon bagay ke l pa konprann, li pap janm ka. Men lekòl yo tou konplis tou wi bro. Èske ou ka aksepte sa? Men kounye a pou n ta akize lekòl la. Paske lè w di. Bon m di w, ann di, bon, nou ta, gen kèk matyè fòk yo te kapab fèt an kreyòl menm. Wi, sa, nou konnen sa. Paske lè w ap etidye nan yon lang etranjè, li a jiska 70 pousan enpakte mòd de fonksyonman kote lang nan soti an. Exactement. Donk, le Canada, la Suisse, la France, nou santi lè moun yo ap pale, ou plis santi se edikasyon a la française, edikasyon a la canadienne, edikasyon a la Suisse. Ou konn sa k pase, ban m vini a yon ti, yon bagay ki petèt ki pral fè fan Basko yo ri. M raple m yon fwa m te konn, lè m te Pòtoprens epi m te konn ale nan yon klèb ke m te gen, e lè nou pral nan klèb la, nou pral kouri, nou te konn al kouri, epi nou pral fè spò tou, bagay. Yon demwazèl nan machin nan, men li fè pati de team nan tou, li nan klèb la. Epi pandan li, telefòn li sone konsa, li ap pale, li ap pale an fransè. M di kyèt. Mwen ak yon patnè m ki rele Wilguens Gay, Wilguens m big up ou bro. Epi nou di ok, wè, sa demwazèl la fè la, nou pral antre l. Pandan l ap pale fransè konsa, epi nou tou pran telefòn nou, nou menm nou pran, nou fè yon apèl, n ap pale anglè. Demwazèl la pa fè ni de ni twa, li vin apwoche nou. Li di, oh, nou konn pale anglè, men nou di non, nou pa pale anglè, nou distrè nou nan anglè. Li jis fè l, konn poukisa l fè l? Pou l ka entimide nou. Li pale fransè a, pou l ka entimide nou. Donk, jan w di l la, se pou m montre w ke lang lan, lang fransè a, gen moun ki itilize l pou li kapab fè zuzu, pou fè bouch li bèl. Kareman. E depi nan kòmansman show a tou, se te toujou sa. Donk, nou pral fini. Donk, nou te di ke la jeunesse et les nouvelles stratégies de combat politique. Donk, tan restren, anpil bagay nou te ka bay sou estrateji yo, men m panse fanatik yo nou mèt pasyan pou de bagay k ap vini. Men kounye a nou pral pale de anje. Zanmi Ann kite anje an, ann kite anje an pou next show. Next show. Ya, paske m panse nou pale anpil la, nou pale anpil la, m panse, e fan Basko, mwen menm, bon, pèsonèlman, mwen menm, m ka vini, m di, Alberto, e m konn fan yo pral mande w tou, fan yo pral, paske gen fan ki enpòtan, ki konprann, ki konnen sa w ap pale an, donk k ap anvi tande swit sa ke ou genyen pou jenès la. Dakò, n ap di fan yo tou, se eflere nou eflere tèm yo, paske nou tèlman gen bagay nou te ka di, nou tèlman gen bagay nou te ka met atè, donk tan ap fè nou lagè, donk nou oblije. Donk, m te kapab di Alberto, Basko te kontan gen w, e jiska prezan m panse se pa sèlman mwen menm ki pral di l, e moun ke ki pral gade show a, fan Basko ki pral gade show a ap di kyèt, la Alberto rive sou mwen. Alberto, show a li gon standard. Donk sa vle di nan moman nou rive nan moman funny, fòk nou toujou bay ti moman funny. Ou genlè kòmanse cho. Oh, mwen menm pa ka nan Basko Show pou m pa cho. Pa gen pwoblèm. Wè, m tou vin a mouchwa mwen paske m konnen m ap vin nan Basko Show. Pa gen pwoblèm. Premye kesyon Alberto, ki diferans ou kapab fè ant lwayote e fidelite? Ok. Fidelite se lè w pran yon angajman pou yon bagay anvè yon moun oubyen anvè yon gwoup moun, ou respekte l e ou pa janm dezonore l. Tandi ke. Sa se pou? Fidelite. Fidelite, ok. Tandi ke wayote li menm, menm lè w ap fè l an kachèt, ou fè l paske vi w menase ladan l. Kòm pa egzanp, si m renmen avèk pitit on wa la, m pa gen dwa a lenfidelite, otomatikman wa konnen m enfidèl, ebyen, ki sa k pral pase? Y ap koupe tèt mwen. Sa pral depann nan ki wayòm mwen ye. Donk, mwen oblije fè tout posib de mwen pou m fè bagay lan de manyè sibtil, an kachèt, pou sa pa janm devwale. Donk, se diferans mwen ka fè ant wayote avèk fidelite. Donk, wayote a, se yon bagay ou fè sou presyon, oke, ou oblije fidèl sou presyon, tandi ke lòt kesyon an ki se te fidelite. Men, gon bagay tou, ou konnen tou, eskize si m opine de sou kesyon an, ou konnen fidelite an tou li mache avèk fòk ou lwayal pou fidèl. Ah, ok, ou te di lwayote. Yeah, yeah, yeah. Donk, m gen lè ou te pran, ou te mal sezi kesyon an. Non, non, men m panse se wayote. Non, lwayote. Non, lwayote, lwayote se, nou ka di, nou, pou n eseye fè diferans lan, se te ka pran lakay nou. Ok. Yon bagay ou lwayal avèk li, se yon bagay ke ou genyen kòm yon seri de pèspektiv, de prerogativ, ou genyen lakay ou ke ou etabli, epi ou mache ladan yo. Men, li pa mete yon sètèn aksan negatif, kòmsi si w fè sa, men kòman sa ap ye. Se ou menm, se yon devwa pèsonèl lwayote a ye. Se yon bagay ki enstenktiv, ki pli pwofon nan ou menm. Se sa ki lwayote a, tandike fidelite a, se jan m te eksplike l nan premye a, nou fanatik yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. W ap dòmi avèk mennaj oubyen madanm fò w lan, ou pantan, ou jwenn pye l sou ou, kisa w ap fè? Ok, ou di mennaj frè m nan. Oubyen madanm. Ok, madanm frè m, men piske mwen menm m pa gen zanmi, se frè m genyen. Donk, ke se swa l te sa ki soti nan menm branch trip avè m, ke se swa pitit papa m, ke se swa frè sa yo m sot dekri a la, otomatikman di madanm yo, Inik sa m gen pou m fè, m pa gen pwoblèm, m pa pè dyab, m pa pè deyò, m ap dòmi deyò. Sa e klè. Pa gen. Paske m p ap depase limit lan. Pa gen pwoblèm bro. Yon fi ki gen mwayen, men li gen 4 pitit. Madanm ou, ou gen yon sèl timoun avè l, n ap viv nan kay. Men, madanm ou mal elve anpil. Nan 2 moun sa yo ki gen mwayen an, demwazèl la ki gen mwayen an, li di ke li pral afème yon chanm kay pou l viv ansanm avè w. Nan ka sa a, kisa w ap fè? Madanm wi cheri, ou tonbe, paske mwen m pa an afè a fanm maledve a. Prale. W ap pran, w ap pran, w ap pran. Depi anlè w tonbe. W ap pran dam ki gen 4 pitit la. Kareman. Pa gen. Paske w di l maledve anpil, m pa nan maledve a. Depi w maledve w ale. M p ap fè sakrifis pou moun ki maledve. Pa gen pwoblèm. Abitan k ap viv nan komin Petite Rivière, ki jan yo rele? Rivanipwa, Rivanipwaz. Byenke yo te Finipwa, Finipwaz, e yo te Wòchelwa, Wòchelwaz. Ann tande, tande byen kesyon an. Abitan k ap viv nan komin Petite Rivière, ki jan yo rele? Jiska dat, se sa m ka bay kòm repons. Yo se Rivanipwa, Rivanipwaz. Rivanipwa, Rivanipwaz. Wi. Kyèt. Bon, fan Basko yo, e nou tande, m pa konnen. Mwen menm, men sa ke m panse. M panse, m te kapab di Rivwa, Rivwaz. Paske m di w komin, m pa di w e depatman, m pa di, e pa depatman Nip. Men m di Petite Rivière de Nip. Donk se Rivanipwa, Rivanipwaz. Nou gen 150 an. Rivwa, Rivwaz. Non, nou gen 150 an degzistans nan komin Petite Rivière de Nip. Otomatikman w di Petite Rivière de Nip, ou tou endekse Nip. Donk, abitan. Non, sa selon ou menm. Non, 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 non. Sa se repons ou reponn. Non, m pa di w, ou konn poukisa l pa selon mwen menm? Paske se sa k fè m sot fè istorisite a, m di w, avan se te Wòchelwa, Wòchelwaz. Sa se te sou epòk e nou te sou Grandans. Aprè, nou pral pase a Finipwa, Finipwaz, e dènye estati k pral adopte an, jiska jodi an, se Rivanipwa, Rivanipwaz. Depi w di Petite Rivière de Nippes, se Rivanipwa, Rivanipwaz. Donk, Riva, kòman ou te di? Rivwa, Rivwaz. Rivwa, Rivwaz lan, li te ka kenbe si l pa t gen, si n te di Petite Rivière. nou pa t mete Nip. Men otomatikman nou mete Nip. Ah, misye pa la. Se la premyè fwa nou pa byen tande l. Pa mete Nip. Ah, pa mete Nip. Pa mete Nip. Vwala, pa mete Nip. Ok, you win, you win. Yeah, yeah, pa mete Nip. Yeah. Pa mete Nip. Kareman. Pa gen pwoblèm. Bon bagay, brother. Pa, yeah, pa gen pwoblèm. Bon bagay. Pa gen pwoblèm, bro. Pa mete Nip. Bon, m ap ri. Ok. Dakò. Pa gen pwoblèm, bro. Ok, la, e, ou la? Absoliman. 2 plis 7 miltipliye pa 5 egal konbyen? 40. 45. Konbyen? 45. Bon, m pa konnen. Fàn Basko yo, fàn Basko yo, fàn Basko yo. Donk, mwen panse ke nou pale ase, nou pale ase ansanm avèk Alberto. Donk, Alberto, m panse ke ou, èske ou pase, èske ou santi ke ou pase etap funny an byen? Wi, paske se funny, but mwen m te deplase, paske nòmalman fòk mwen te vin bay moun yo ti kras nan sa m genyen, e tou fòk moun yo wè souri sou lèv mwen, fòk yo wè kòman mwen menm tou, antanke reprezantan yo, pa bliye fò m di w tou, m se depite elektwonik komin nan. Bon bagay. Paske elektwonikman, jiska dat m ka di sa, mwen reprezante komin Petite Rivière. Bon bagay. Yon konsèy pou moun k ap pale w mal yo. Yon konsèy pou moun k ap pale mal yo, fè yon bagay ki pozitif chak maten nan vi nou, l ap fasilite nou wè tèt nou. E m ba w sa kòm garanti, yon jou gen pou rele moun w ap pale mal la pou di l, Yow, m pa t regrèt m te konn pale w mal. Paske chak fwa m pale w mal, m wè w fè siksè. Bon bagay. E sa li menm li atire m pou m fè siksè. Bon bagay bro. Bon bagay moun k ap pale mal la. Salye oubyen, yon, ann di, èske m kapab di salye? Yon mesaj oubyen yon konsèy pou jenès la, pou fan Basko yo, kisa l ap ye? Ok, fan Basko yo, premye bagay lan se. E fan Alberto yo tou. Ya, w ap pale pou tou de fan yo la. Ok, bon, bon m di l. Bredji, fan Bredji yo, paske mwen menm, m gen yon bann moun ki renmen vwayaje nan tèks mwen yo, ki renmen vwayaje nan pwezi m yo, ki renmen vwayaje nan vwa m tou lè m ap pale. Paske lè m ap pale pou Non, enpòtan. fan yo. Tèt la gen bagay. Ok, but m renmen fè sa. Donk, konsèy lan se rete lekòl, se rete pozitif, e jan m di an, chak maten w leve, fè yon B a fè yon bòn aksyon. E bòn aksyon sa, e li k gen pou mennen w nan paradi. Osi senp ke sa. Nan paradi. M pa bezwen di ki kote l ye, men li gen pou mennen w nan paradi. Sa pral depann de kisa k paradi pou ou. Egzakteman. E pou fan Basko yo? Fan Basko yo, premye bagay n ap gen pou n fè, se abòne, pataje, like, e lòt grenn bagay n ap gen pou n fè, se kontinye mete limyè sou talan yo. Bon bagay Alberto. Monchè se yon trè gran plezi pou m te pase nan kay lan. E se lakay mwen, se premye fwa m pase de prezantasyon nan Basko Show, e li pap dènyè fwa, e fanatik yo stay focus. M te gen avè n jodi a, Alberto Jean Brice Junior, donk anpil bagay pale, donk se yon jèn ki kraze show a mantalman, fason ke l pale, e tout sa l ap di yo, yo gen valè. Donk, Basko renmen nou anpil, yon bèl show k ap pi cho, se pou next. Basko renmen nou anpil, on love!